Dat nou pa pale. Nou pa pale vre non, men. Atye, men dat nou pa pale, men. Nou grangou la, nou kòmanse grangou anpil la, men. Atye, men sou grangou w ap di, men se mwen ki grangou ankò. Nou grangou anpil, men. A sanble la, si pa gon moun ki pase la, m ap mouri. Atye, men. Yon ti dlo m anvi achte, m pa gen kòb non. Jan m grangou la, jan m grangou la. Ou pa gen menm, ban mwen nan pòch. M pa gen, monchè. Ou pa gen, monchè. M pa gen, monchè. Atye. Ginen ou lage, monchè. Ou pa wè, ou pa wè, men, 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 men. Sa w konnen? Si gon moun k ap pase la, li gen kòb, li mèt ap fè grimas, n ap rale kòb la nan men. Ah, monchè, jan pou nou kapab nan bagay sa yo. Nan, n ap fè, monchè. N ap fè. Kèt mesye! Bon, vant mwen rete se tchwèt, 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 tèlman m poko manje depi maten menm. Kèt ban m. Kèt mesye, fò m ta brase ti mòd sa wi. Bon men fò m brase ti mòd sa. Sa se depi maten la nou a. Fò m brase ti mòd sa. E patnè sa k gen la? Ti mòd m ye la menm depi maten la menm gen yon grangou k ap pete fyèl mwen la menm m te vin gade pou wè si m te ka achte l la menm. Konbyen w ap vann li? A, wè pou piti ou mèt ban m 2 goud fi. Tout 2000 goud. A, atye, kòm se nèg la, la, nou ka ban m 1000 goud pou li. Pou fini. Paske mwen alè, ti mont lan vrèman bon bagay. Ok. Ou konnen ou ban m yon mont nèf, m pa ka ba w bagay ize, monchè. Bon bagay ye. Se sal li sal. Kras ki bouche. Epi ou pa lave menm. A monchè, w a lave. M ap fè sa wi. Ebyen ok, m ale. M ale. Lage w non frè. Dakò. Nenpòt lè m gen bagay m a toujou di w paske ou se yon bon kliyan. Ok. Yo, gade yon, ah, monchè. Monchè, w ap pase konsa. Gade piti, gade piti. Yo, nou kite. Ah, monchè, pa monchè. Ou pa menm yon 10 dola la. 10 dola? Non, m pa gen. M pa gen bagay sa. Ou pa gen? Non, ou konnen m piti. Ou kwè ou pa gen? Non, monchè, ou konnen m piti. M poko ka nan travay. Manman w gen mwayen menm. Mwayen? Non. Wi, m konn manman w ase byen menm. Li pa gen bagay sa, monchè. Li gen mwayen, monchè. Li pa gen bagay sa, monchè. Ou di ou pa gen? Non, monchè, li pa gen. Gade m non, gade m. Ou di ou pa gen? Li pa gen, monchè. Ou pa gen? Non, m pa gen. Ou pa gen? Non, monchè. M pa gen vre, non. Ou konnen m pa gen. Ou pa gen? M pa gen vre, non. Bay seye m. Piti a di li pa gen kòb, li pa gen kòb nan men. Wi. Nèg ou wè ki gen kòb ki sot pase la gason. Wi papa. Li gen anpil kòb nan men. A ti papa. Li fek sot pase avè m 1000 goud nan men. A ti papa. Pa bezwen pè. N ap prale papa. N ap prale papa. Ou konn sa k mwen nan deja. Ah papa monchè ah. Jan yo wè m nan. On zam danjere. Ay papa, ah papa m konnen w bon vre papa. Gade m nan. On zam danjere. Ah papa, ah papa. Kafou pa manje moun o. Militè pa manje moun o. Jan yo wè m nan. On zam danjere. Ok papa, ok papa, ok papa. Ki bon papa? Ki bon papa? Pa bezwen enkyete w, pitit gason. Ok papa. Ou kriminèl twòp. Ou gen tout kòb sa nan men w. Ou di chwal mwen konsa pa gon poud. Mechan mechan, mechan mechan. Ey grangou. Mechan mechan. Piti tankou, piti tankou wi. Mechan mechan papa. Tann repons gason m. Ok papa. Lonje men w wi gason. Konsa. La. Woy! Ou pa bezwen pè gason. Se sa ye papa. Se pa nou gason. Mwen ti papa woy mezanmi. 1000 goud. Mezanmi gason m pa rete non. Ah papa. Ou fout bon vre papa. M pa rete. Mezanmi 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 1000 goud. Oh frè m. Ah. Ak gen menm frè m. Ah. Ah frè m nou rich. Kote w jwenn kòb sa frè m? Men ni, men ni, men ni papa. Ah freo, ah freo. Kòb sa. Ou wè li? Sa sot lwen. Ki bò l soti? Mezanmi sa li mennen son piti k t ap pase, ou te wè piti a? Piti a te gen kòb nan pòch li? Se li menm. Ah, mezanmi! Kòb sa w wè la, atè. Mezanmi, Ginen rale. Ah, monchè, ah, monchè, Ginen rale. An piti a k sot pase a la, li te gen kòb nan pòch li. Bon m di w, bon m di w, freo. Nou pral achte bagay pou nou manje. Ok, ok. Tonnè kraze, nou gen kòb, wi. Nou pral manje kòb. Woy, woy, woy. Kounye a la, mesye, pou gwosè bout nèg sa yo, mwen menm ki poko ka travay y ap mande m kòb. Monchè, men nèg sa yo frekan anpil wi. Monchè, fò m byen veye pou yo pa vin kase kou m la. Woy! M pran nan fèy zanman. Abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn tout dènye videyo yo.